Yo sot pale de Lachin. Depi gon gwo kòmann ki vini, epi kisa yo fè? Yo brile tout bagay nan mache Tèdbèf, mache Ipolit, mache Taba. Lontan lè mache yo te brile, m te konn se te bagay politik. Non, se pa bagay politik. Se an konpetisyon laboujwazi antre avèk moun klas mwayèn sa yo. Kounye a, yo dekapitalize moun sa yo. Men yo vin wè, moun sa yo reziste kanmenm. Bon, yo di bon, genlè se dola ki fè yo frekan. Kounye a, ou konn sa k pase? Ou sot Panama, ou sot Lachin, ou sot Sendomeng, ou sot achte afè w. Epi chak jou vann, w al depoze kòb lan kay Unibank, kay Sogebank, kay Bank Nasyonal de Kredi oubyen Bank de Linyon Ayisyèn. Kounye a, lè w fin vann, epi w al chèche kòb ou pou renouvle stòk ou, lè stòk ou prese vini. Epi yo di w y ap ba w sèlman 500 dola, epi yo di w si w vle pran l an goud. Epi kounye a, yo di gon lòt lajan k ap sikile wi, dyaspora voye yon kòb, fò nou pran kòb sa tou. Epi yo di, depi yo voye kòb lan, lontan lontan yo te di w gen de chwa, w ap pran l an dola oubyen an goud. Kounye a, yo pa menm mande w koze non, yo di y ap ba w li an goud. Kounye a Romanès, lè ou menm ou gon fanmi nan peyi etranje, paske pifò bagay anndan peyi a se dola. Menm Gizel mande pou nou peye plan yo an dola. Ok? Kounye a ou gen 200 dola ki vini, epi yo ba w 23 mil goud. Kounye a, aprè 3, 4 minit ou bezwen dola tout bon vre, ou pral reyachte 23 mil goud yo ba w pou 200 dola w lan. Lè w pral reyachte 200 dola ankò nan men yo, w ap achte l pou 25 mil goud. Èske nou ka dakò yon bagay konsa? Hein? Kounye a yo di se dola ki fè moun klas mwayèn yo frekan, yo vin kreye yon mache enfòmèl ki vin pi gwo pase mache fòmèl la. Ebyen se sa k fè yo rantre nan batay sa avèk nou. Kounye a yo di, avèk dola a, yo mete ekonomi an chita sou dola a. Epi yo di y ap fè nou tout pòv nèt. Epi tout moun vin pi pòv anndan peyi a. Nou vin pòv 170 fwa plis ke sa nou te ye avan. Men pou yo fè sa, se nan eleksyon yo fè l. Yo fè se mache ekonomik lan ki ban nou altènativ politik la. Se bato diri, bato farin ki ban nou prezidan. Ebyen nou vle fini ak bagay sa a. Ebyen m vin dekouvri, lè m gade tout moun zonbi, lè m gade tout moun vin pòv, ebyen m di pa gen lòt chwa. Romanès, gen de moun m konnen ki te konn manje on fwa pa jou. Jodi a, moun sa yo ap pase 2 jou pa ka manje non. Gen de moun ki mete bèf yo, ki te konn pran spageti lè maten avèk ze, oubyen yo te konn pran diri avèk zèl poul a midi. Moun sa yo jodi a, se nan koulwa yo antre, se nan koridò yo antre, epi yo mèt pou yo rele yon machann manje ki, ban m pou 25 goud wi, ban m pou 50 goud wi. Nou pa ka dakò bagay sa. Se pou n fini avèk frekansite sa a. Romanès, pou m di yon lòt mo, sa se yon mank dega a lentèlijans ayisyèn pou ta aksepte bagay sa a. Romanès, nèg la boujwa, l gon bank. Li leve yon jou maten epi l gon 2 milyon dola ameriken l bezwen. Epi li rive nan biwo, li rive nan bank lan, epi li bay lòd. Li di, bon, si dola te 125 goud, oubyen 220 goud, mete 122 goud pou mwen. So, epi, pou ki nan fè 2 milyon dola. Epi m tande, depi 2020 an, nan mwa janvye an, Unibank, Sogebank bay konferans, yo di se pou la premyè fwa nan ane 2019 la, wi, yo fè lajan konsa. Yo fè benefis konsa. Nan kisa yo fè l? Nan spekilasyon dola, wi. Nan vann dola, achte dola, wi. Se pa nan kwasans, se pa nan pwodiksyon an yo fè l, non. Epi pou n aksepte sa nou menm. Ann gade, senatè. Kòmanse pou fè nan bagay sa a, mesye sa yo fache, epi m al pale devan piblik pou montre sa yo pa pou kòb. Trè byen. Èske kounye a, senatè Jean Charles, m pa konnen si se jisteman afòs ke w elabore, ou pa reponn kesyon m nan vrèman, nou pa pwodui ase pou nou ta rantre dola a e nou achte tout bagay aletranje, kidonk avèk dola a, èske sa pa pral kreye pwoblèm? Ok, Romanès, mwen sa l ye. Premye bagay, fò mande pou ba yo peye an goud anndan peyi a. E pa, mwen gen moun ki di y ap mande pou ba yo peye an goud, men yo kite menm to dola a. Se vre yo mete l an goud, men se menm to dola a. Nou konprann sa. Dezyèmman, m tande bank yo ap di, o pa gen goud. E pa vre non! Se 200 bezwen, 200 bezwen pèp ayisyen. Jodi a Romanès, wi fò w pwodui. Fò w pwodui. O, m pa ka di w pa pwodui, se pwodiksyon pou stabilize nou. Men Romanès, gen yon aspè politik nan dola. Se aspè politik la m bezwen retire Romanès. Romanès, m pa konn si w tande byen. Lè nou fin retire aspè politik lan, kounye a nou pral jere dola reyèl la, kisa l ye? N ap gen yon moratwa pandan 6 mwa, pandan 1 an, pandan 6 mwa, apeprè 6 mwa, 1 an, pou n pa achte machin nèf anndan peyi a. Si moun nan nan dyaspora a, li gen dola l nan men l, li ka voye machin nan Ayiti. Men nou menm, gwo mezon machin yo, k ap achte, k ap ranmase dola anndan peyi an pou al achte machin, fò n gen yon moratwa pandan 6 mwa pou n pa achte machin. Dezyèmman, Romanès, nou fò n gen yon akò ekonomik pou dola a, pou moun ki nan sektè ekonomik yo, moun antrepriz ki gen faktori yo, moun tou ki gen Leta tou, il fò ke yo peye moun yo to 10 jou. Answit, Romanès, fò Leta tou, olye l pran 150 milyon l al lage sou mache an, brit konsa. Ebyen, kisa w fè? Ou pran 500 agwonòm, ou di fè ze pou mwen. Ou pran 500 agwonòm, ou di fè chè de poul pou mwen. Fè kana pou mwen. Epi w al nan Latibonit, w al akonpaye peyizan yo. W al Maribawou, w al akonpaye peyizan yo. Epi w al Jeremi, w al nan Nò, w al Pilat, ou di fè yanm, fè patat, fè manyòk. M pa konn si w konprann. Epi w al nan Plato Santral, ou di fè elvaj bèt pou mwen. M pa konn si w konprann. Epi w al tou nan zòn sid peyi an, w al ankouraje pwodiksyon diri an tou. W al nan Nòdès, w al ankouraje pwodiksyon diri. E nan Latibonit nan pou kò l, ou ka fè anpil anpil bagay avèk Latibonit. Sa vle di, Jakmèl, gen de bagay pou yo fè. Gen de kote tou, anndan peyi an, gen de lòt pwodiksyon yo fè. Ebyen, w al ankouraje moun yo. W al ankouraje moun Jeremi nan kesyon Lak Veritab la. W al ankouraje moun Leyogàn, moun Sen Michel de Latalay nan kesyon pwodiksyon sik. M pa konn si w konprann. Ou redinamize Welch, ou redinamize Ciment d'Haïti, ou redinamize Minoterie d'Haïti. M ba w garanti, n ap fè gòl. Y ap pral mande kisa Ayiti gen, Ayiti ap devlope konsa. Trè byen. M pa konn si w konprann. Men kounye a, lè w gen moun ki ouvè vant la, epi gon lòt trik ankò, gon lòt trik ankò, Romanes. Fò peyi a konnen bagay sa byen. Romanes, m ap tande yon.